Wè, Brad Claman, Brad Claman, yeah. Pa janm chita reflechi ak lavi a. Chak jou moun ap mouri. E ou menm ou la w ap viv. Chak jou moun ap malad fè aksidan. E ou menm ou la w ap viv. W ap fè pwomès pou jis lòt ane. W ap di moun w ap la, ah monchè m ap la, e lè fèt la menn. E ou pa janm met jenou atè pou di Bondye mèsi pou ti jou sa l ba ou yo. Men w ap fè pwomès. Ou pa janm konnen, ou pa janm met Bondye nan lavi w. Konprann? E w ap fè, ah monchè m ap la demen apa, m ap la demen. Konprann? Ou malad, ou kouche sou kabann lopital, w ap di doktè sove w. Konprann? Alò, si jodi a, Bondye chwazi pou l pran w, Bondye di w jodi a se dènye jou w, daprè w menm, ou panse yon doktè ka sove w? Ou panse yon doktè ka sove w? Ou pa t wè fim nan, pa t wè li lè Moyiz, lè ti nèg Farawon an t ap, Ramsès 2 a t ap mouri a, konprann? Valè gwo doktè ki te gen an Ejip, èske doktè sa yo te ka sove l? Lè Bondye reklame w l bezwen w, pa gen ankenn anyen ki ka sove w. Depi Bondye di w a, w ap vini, ou vini. Konprann? Sispann fè bèl pwomès. Met Bondye nan lavi nou, konprann mwen? Kwè nan Bondye, e sa k tout bagay la. Kwè nan Bondye, se sa k tout bagay la. Konprann? Paske, mwen m toujou di nou sa, de nos jours lè w ap gade bagay yo konplèks, lè w ap gade le Vatican, le Pape Jean Paul II oubyen le Pape Jean Paul, whatever the fuck the name is, man. Konprann? Ou wè pap la, man, si w ap gade tout sa Satan te ofri Jezi Kris la, pou Jezi Kris te ajenouye nan pye l la, se li Vatican posede. What the fuck? Pase ka avèk gwo kwa nan kou yo, gwo chenn, gaye tèt nan gèt. Oh, depi kilè le krisyanis, depi kilè Jezi te nan materyalis konsa? Moun nan okip tenten sou yo, gwo mouflè, gwo kwa, gwo bagay nan tèt yo, sa se king of the paps, what the fuck, hein? Konprann? W ap viv, man. Konprann? Dènye moman an, man, moun yo ap priye, moun yo pa gen lafwa, man. Legliz an jeneral pa gen lafwa, paske si legliz la te gen lafwa, poukisa le pap toujou fò pap gen sekirite? Kiyès ki pi bon sekirite ke Bondye nan syèl? W ap sèvi Bondye, ki bon sekirite ki gen pase Bondye nan syèl la? Ou nan machin blende, pap la nan machin blende, l ap bay pou moun pa tire sou li. Men si w ap sèvi Bondye, ou gen Bondye avè w nan vi w, ou pa bezwen machin ki gen sekirite, ou pa bezwen bagay sa paske ou gen Bondye nan lavi w. Ou gen Bondye nan lavi w. W al legliz, pap la ap di w voye bib ou nan tèl pati, pran blofè, li gentan prepare tout bagay lakay li. Li gentan prepare tout bagay lakay li, li fè sware a, li gentan prepare li, tout sa l pral di, epi l di w li bab nan tèl bib, epi l ap di, non, non, si w ap vin preche m, vin preche m san bib, paske depi w ap preche nan non Granmèt la, ou kanpe, Lespri Sen ap desann sou ou, gade w ap kòmanse pale la, moun ap di m, oh! Ah, misye pale. Konprann, se konsa l fonksyone. Men depi w ap ouvè bib, w ap di moun nan tèl pati, tèl pati, se nan kaka w ap pase moun, monchè. Ou pa ka di moun ouvè bib yo, konprann mwen. Yon ekip moun ap kouri san lafwa, men nou nou pa gen lafwa. Men pou ki rezon nou pa gen lafwa? Nou pa aksepte nou pa gen lafwa. Lòt jou, m al nan yon ti legliz katolik, m pran m malfrendeng, yo di m se yon pè li, l fèmen kò l nan yon ti kazye. Lè m antre nan ti kazye a, m al kache, m panse polis t ap pase nan lari a, m kouri m al kache nan ti kazye a, m panse se dèyè m polis t ap vini. Kounye a pè a di m, èske m vin konfese peche m? Mwen di, o. M di, sa w ap fè la ou menm? Misye di, wi, se pè li ye, l ap padone m si m konfese peche m. M di, ou menm, kiyès ki padone w lè w fè peche w menm? Konprann? Kiyès ki padone w? Li di, li priye, m di, misye priye, èske m ka vin devan w? Kaka, ou se yon fout pechè menm jan avè m, ou vin kache nan yon vye kay la, m menm konn figi w menm. A lè ou gen dwa nan kache nan kay la, epi ou gen yon timoun nan fann djanm ou, k ap souse ti gigit ou. E sa sèlman ou fè. Konprann? Kanpe nan bal la, ap di, yo padone, epi gen yon timoun nan fann djanm yo k ap souse ti gigit yo. Se konsa, yon pakèt ti modi, yon pakèt ti modi. Konprann mwen? De nos jours, legliz an jeneral, konprann mwen, pa fout gen lafwa menm. Konprann? Dènyèman m ap tande nan nouvèl, Iran, an Iran kounye a m tande yo ap di m pèp Iran se yon pèp ki tèlman relijye, tèt nan tèt. O, yon pèp Iran, yon pèp ki tèlman relijye, dènyèman m tande y ap vote yon lwa pou papa marye a pitit yo. Konprann? Yo tèlman entelijan, yo pa di pou papa taye pitit yo non, yo di pou papa marye, kounye yo bwose l, yo di o, pou papa marye avèk pitit fi yo. What the fuck is that? Kòman ou fè yon papa, ou fè pitit ou, pitit ou vin gran, ou fucking marye avè l? What kind of fuck shit is that? Hein? What kind of fuck shit is that? Ki lwa kaka sa y ap pase m la a? Sa se yon lwa kaka jako. Yon ekip bann granmoun fin granmoun, djòl yo plen bave, kounye a w gen timoun ou, timoun nan fèt. Konprann mwen? Timoun nan leve nan men w la, konprann mwen, pitit ou, kounye a w pral vote de lwa pou konyen pitit ou, kounye a w ap di maryaj. Pa di w bezwen marye a pitit ou, di w bezwen de lwa pou vyole pitit ou. Paske sa se pa kaka de maryaj, se kaka de marye w ap vin di m la. Konprann mwen? Kaka de marye n ap vin di m non. N ap viv nan yon sitiyasyon la kote tout bagay yo an dechennen, man. W ap wè kote de gason plase nan yon kay kounye a yo vle adopte timoun. Ki kaka sa a? Kote de gason ka leve timoun nan yon kay? De masisi ap flanbe bouda nan yon kay epi yo di w wi, oh, I wanna, m ta renmen adopte timoun, kenbe timoun de gason nou ye, yon papa. Yon timoun gen de papa? Ki kaka sa? Yon pitit leve avèk yon papa, avèk yon manman. Konprann? Se lalwa inivèsèl. E pa mwen ki fout di l, se lalwa inivèsèl. Men non, de nos jours depi w gen lajan, ou ka bani lwa, men ou gen ekip jij la, se opium, se kak y ap pran, konprann mwen, ou gen ekip avoka, ou ekip ap bann avoka vòlè, menm lè lwa pa bon men pou lajan, pou lajan, y ap vann tout sa k pa bon. Men ki kaka sa? Humm. Fò nou pa mete ajenou priye Bondye pou n ap fè makak, chans pa nou. Konprann, jodi de nos jours n ap leve, Konprann, ou wè timoun ap leve, timoun ap gouye, ap tweet, epi mwen granmoun kapab gade yo. Ki jenerasyon sa? Jenerasyon pèdi. Ki kaka sa, hein? Jenerasyon sa pèdi, m pa ka bagay konsa ankò, hein? Lè m te piti menm, m te janm ka, m te piti, m gen yon jenn gason, m al nan bal, m ap danse, e m vire m pile yon pye moun nan, m gade m wè epi papa m mwen pile, l fout m yon souflèt, baw! Li di m al fout lakay m. Konprann mwen, shit. Kounye a, man, ki radòt, man, konprann? Ou menm ki gen pitit fi, ou gen timoun, fò w ankadre timoun yo. Paske ou gentan wè mond lan se yon mond ki modi. Si w fè pitit ou men w pa ankadre l, paske m kwè nan anpil nan nou, n leve nou san ankadreman. Men sa pa vle di pou otan paske n leve mal la, nou sipoze leve timoun nan mal. Fò w fè timoun nan dwat. Konprann mwen? Si w pa ankadre timoun ou, kite lari a ankadre l pou ou, konprann mwen, ou fini, li fini, li fucking fini. Fini. Kounye a se yon zafè de money! Money! If you don't have money, you don't have love! Money! Tout moun se money! Depi kilè love te vann nan Walmart? Depi kilè love te vann sou mache? Depi kilè love te vann nan mache aux puces? Money! Money! If you don't have money, no love! What kind of fuck shit is that? Antouka m ap di nou, si jodi a nou la n ap gade videyo sa n ap wè m se pa fòt bon bò pase yon lòt k ap soufri. Konprann mwen, se Bondye ki ba nou gras ki fè n ka fout la. Manyen fucking priye Bondye. Bann ti satan, bann ti satan jere lòs, manyen priye Bondye. Konprann, chak jou n leve se nan fucking club, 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 al dèyè gason, fè makiyaj, fè yon ekip kaka. Konprann mwen, pa fout janm priye Bondye. Konprann mwen, nou fout pran Bondye a kòmkwa lè fin, lè fin frape bouda nou, nou gon ti tèt, oh Letènèl mezanmi ap touye m, oh Jezi Kris padone m. Epi kou bagay la fin pase nou fout bliye. Bann nan gyèt nou. Fuck priye Bondye man. M fout vin sa bon m fucking m fucking fache atò. Nou pran fuck ak priye Bondye. Priye Bondye, priye Bondye paske nan mond sa si w pa gen Bondye avè w ou fucking fini. Ou fini. Konprann mwen? Ekip tann sen nan di ah monchè oh lòt ane map nan fèt wa wi man lòt ane fò fèt la bon wi lòt ane ou kap fèl. Pa lè moun ki pa ka wè demen ou menm wap fè pwojè lòt ane. Ou pa menm priye, ou pa menm yon bon kretyen. Konprann mwen? Ki kaka sa? Ki tenten sa? Konprann mwen? Ki legliz ap kouri without yo pa gen faith. Pa gon moun ki gen faith man. Yon moun pa gen faith. Pastè a pake machin li la. A li di ops! A m al gade m wè si pòt la te byen fèmen. Paske si pòt la fèmen vòlè ka vin kase l. Non! Depi w gen Bondye nan lavi w, Bondye ap veye tout afè w. Depi w gen Bondye avè w, Bondye veye tout afè w. Ki tenten sa? Ah! Ou te kite pòt la ouvè? Oh non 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 non. Konprann mwen? Epi gen yon bagay tou ki pa bon hein. Lè w al legliz, dènyèman m fè li, m al legliz, m ap konsantre tèt mwen pou m ka priye, m chita byen poze, m ap priye, pou m ankadre pou m priye. Epi lè m gade m wè, lè m gade m wè yon fanm. Sa m wè yon ti fanm parèt devan m. Men gwosè bouda fanm nan, bout jip li nan bouda, bouda l leve. Gade yon kaka mesye, m pa ka fokis, m pèdi fokis wi. M anvi priye, m pa ka priye, kounye a yon sèl bagay m ap mande m di kèt mesye gade yon bouda. M ta rantre nan bouda sa, m ta chire l, m ta de, sa pa bon, li pa bon. Konprann? Bagay fanm ak gason ap priye menm kote a, sa pa bon! Mwen di sa w vle. Depi fanm parèt devan w, menm lè w te konsantre w kanmenm! W ap di shit! Gad yon bouda. Oh man, gad yon bouda. Shit, gad yon bouda. Yeah, make m la, m ap griyen dan m men se verite. Konprann? Nou pa ka konsantre. Paske ti medam yo tèlman al legliz man, de jou an jou kounya man. I don't know man. M pa konn kisa yo pran. M pa konn kisa, ki dlo y ap bwè ki fè bouda yo ap detire, men yo mete, yo ta gon jan yo ta abiye anfòm, ti men yo mete bout jip yo byen gad epi bouda yo byen bonbe, epi tete yo men konsa stomak yo vin kanpe chit kanpe devan w, e ou vin kanpe devan m konsa. M ap gade bouda w. Konprann? Pou panse. M pral ka fokis, m pral ka met jenou m atè, m ap priye bagay pou m pa panse, shit, gad yon bouda. Ding, gad yon bouda. Mezanmi, nou ka chanje lemonn. Bagay yo byen fasil. Kwè nan Bondye. Priye Bondye asepte l. Asepte pawòl li, asepte kòmandman l. Menm lè anpil kòmandman yo, kòmandman yo di, konprann, men yo di n pa vòlè, n vòlè. Yo di n pa fè, bouzen n fè, tout sa yo pa di n fè, nou fè l. Men asepte l.